Ekriti an di, nou lou toujou. Se pa lou nan sans pozitif, men se loudo. Se parès. Amèn. Se paske nou pa bay anyen. Lè w ap egzòte yon timoun, moun ki pa gen devouman, moun ki pa cho ni frèt, kòmsi w voye timoun nan, di kòman w fè lou konsa. Gen elèv ki lou, ki mal pou aprann. Nou lou toujou. Nou legliz lontan, men nou lou toujou. Nou legliz lontan, men kè nou mare. Nou legliz lontan, nou san pitye. Nou legliz lontan, nou rayisab. Nou ògeye. Nou pa ka chache antant. Dezyèm pwen, ki don nou? Kisa w remèt? Kisa w pwojte? Lè w limen yon televizyon sou chèn ou mete l la, l ap ban w yon imaj. Si w mete l sou chèn timoun, w ap wè timoun. Si w mete l sou chèn film de guerre, w ap wè nèg k ap tire zam, k ap tire epe. Si w mete l sou chèn bagay womantik, w ap wè moun bagay eksetera. E si w mete l sou chèn evanjelik, w ap jwenn adorasyon, w ap jwenn tout bagay. Ki don nou? Men kisa w pwojte maten an? Sa w ye a dwe reflete. E m mande w afiche w, paske lemonn ap veye w. Afiche w, paske Lesentespri atann yon bagay de ou maten an. Ban m redi l ankò. Ki don w.